madanm, e ou menm kòman w ye? Anfòm wi cheri. M wè e sèl bèl moun w ap fè sèlman. Ah kote sa, e ou menm? Ah nou la, nou poze. Dat m pa wè w sèm. Ah mwen la, pitit, m poze mwen. Kote w soti la menm manman? Ah mari m nan te envite m nan yon ti bar la, nou t al bwè de byè ou konnen, nou t al detant nou. Sa w di m la, tèt chaje, nou gen lontan nou pa wè wi madanm. Mezanmi sa fè lontan vre wi. Sa w fè menm pandan ti mwa nou pa wè yo madanm? Ah ou konnen pitit, m la m ap jere fwaye m, m ap jere mari m e ou menm? Ah pitit, m gon vye mari nan men m la, se depi l fin pèdi djòb li a se sèl kleren l ap bwè. Sa w di m la menm madanm? Konsa pitit, depi lè l pèdi travay la se chita bwè kleren, menm timoun yo, lekòl timoun pa ka peye, si se pa t vye fanmi m yo ki te lòtbò a, mwen t ap nan lari ak tout timoun yo. Oh, sa w di m la? Men kisa k pase menm? Kòman l fè pèdi travay li? Se pandan l chita konsa, m chita epi l parèt, cheri m pèdi travay, yo revoke m. Pitit, yo gen pou yo aplike pou mwen la, depi w wè m bon nan Biden nan la, m tou kite misye. Oh, sa w ap di konsa madanm? Jan m wè nèg sa te pase mizè avè w ou di w ap kite l? Ah, m ap kite l paske misye pa itil mwen anyen, se fanmi m yo lekòl, se fanmi m kay, se fanmi m. M oblije kite l, pa gen lechwa, m pa ka ret ak papa kleren sa. Men non, ou pa ka di l konsa cheri, pa bliye se li menm ki te tout ou. Donk sa ka rive gon bagay ki pase li pèdi djòb li epi li vin konsa men ou pa ka kouri di paske w ap pati w ap kite l konsa. Non, ide m pa pou li ankò. Depi wè m fin pati, bon, m tou kite l. Ah, m byen kontan wè w madanm. Mwen menm tou wi sè m, m ale. A la pwochèn. Pa gen pwoblèm sè m. Ah kounya la pou Dana pa wont pou Dana gon bon vye malere nan menn konsa se li menm ki te tout li paske l pèdi djòb li li chwazi di lap kite l paske l pral pati antouka mwen menm m byen kontan dèske m pa menm jan a tout fanm oh mwen m pa tap ka fè bagay konsa sèlman sa m swete manzè pa regrèt sa l fè a tout sa m di l li pa deside tande m li vle se kite pou l kite l kontan pou li. M di Dayou m ap kite kaka kleren an, l ap di m non pa kite l. Se mwen k nan fwaye a, se mwen k konn kisa m ap andire. Ala koze papa. Humm antouka. E se pè Gaby, se pè Gaby m te bezwen wi silvouplè men yo di m se nan zòn nan l al rete men depi anba a la m kòmanse mande pou li men. Everything you know is in your mind. Granmoun nan ap dòmi, n ap pran bon van. Pè Gaby? Pè Gaby? Ay! Ti radyè sa, hein? Kòman w ye la? Oh, Nana, kòman w ye, Nana? M la, wi. Nana, m pa janm wè w. Oh, ou akonpanye. Pa di prezantasyon ki fè la, non, Nana? Non. Bonswa, wi, Pè Gaby. Bonswa, jenòm. Pandan m sou wout la, m ta pral kote yon moun, m kontre a mesye a, li di m si m pa rekonèt ou konnen. M di, ban m vin montre l kay ou. Ok, ok. Wè, poutèt sa mwen menm. Pase lakay la, m ba ou. M bat pa kay la, ou konnen m vin pran yon ti van la. Poutèt sa m renmen nou nan zòn nan. Enben, Nana, kilè n ap wè la ankò? M pa konnen. Kenenpòt lè m a pase w. Enben, ok. N a pale, pitit fi. Dakò. Ok. Mèsi anpil wi, Nana. Dakò. Dakò. la si pa tonbe. Oh! Gade li! Oh! Ki bon vant mwen isi! Dat nou pa wè. Chita, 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 ban m pran chèz pou la. Di m non madanm, sa k pase menm pitit gason? E bon, m te bezwen w anpil. E sesi sa fè kèk jou. Ban m fè yon ti akwoupi pou nou. Vin fè ti apye kò w la, vin fè ti apye kò w la. Ou konnen m pa lakay? Wi. E se yon zanmi m m t ap pale, epi m t ap eksplike l pwoblèm mwen. Epi misye te di m ke li kapab ban m referans yon moun. E lè m te pale avèk li vrèman, li te ban mwen referans ou kote ke l di m w ap kapab ede m ansanm avèk pwoblèm ke m genyen an. Bon, se rezon sa ki fè w wè malgre jan solèy lan rèd la la, m oblije fè tout sa ki depan de mwen menm pou m kapab rejwenn ou. Paske pwoblèm yo anpil. Enben oke pitit gason, depi se la moun nan voye w, ou pa bezwen bay tèt ou pyès pwoblèm, depi w rive la, konnen ke tout pwoblèm ou genyen ap rezoud. Ou kwè sa? Wi pitit gason, enben sa k pase menm? Pale avè m, di m sa k pase. Bon, nou oblije brèf, paske m pa pral pase pa pil chemen pou m pral fè pasi pala. Ki sa k pase? Se madanm mwen ki pa ka fè pitit. Malgre tout sa nou fè, tout efò nou fè, tout vwayaj ke nou fè, nou swiv tretman ansanm, men malerezman anyen pa mache. Sèl sa nou poko eseye, nou jis poko eseye medsin fèy la. Paske ki la avèk nou, ki se kilti nou, nou poko janm eseye l. Donk, lè zanmi m nan te vin pale m de ou menm, m te wè se te pi meyè chwa ke zanmi m nan te ka ede m fè. Donk, se rezon sa ki fè, m di ban m vini kote ou, omwen, w a pote yon solisyon pou nou. Ah, enben oke, pitit gason m, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Si e sèlman si w potko nan lakou sa. Ou kwè sa, pè a? Si e sèlman si w potko nan lakou sa. Bon, fon ti tann mwen, m gon bagay anndan, m pral pran bagay, yon boutèy anndan pou m ka fin pale avè w de sa w di m nan. Tande pitit gason. M pap ba w manti pè a, si w ede m rezoud pwoblèm sa a, humm, w ap gen bagay nan men w wi granmoun. Ou pa bezwen enkyete w pitit gason. Fon ti tann mwen la. Ebyen oke, pa gen danje. M ap fon ti vire dèyè a la. Oke, oke pè. Dakò. Mesye! Ou kwè se ta vre mesye? Haa! Si m ta jwenn solisyon nan men granmoun sa mesye, m t ap jete dlo wi! Paske pou pakou m fè, pou vwayaj m konnen m fè pou tretman sa, epi se atè a la, monchè m p ap ba w manti. Ou wè si misye ban m solisyon sa, m ap tou leve misye atè a. E m gon kay nan liy anba yo la, m ap tou bay misye l. Epi, bon, kòm m wè l on ti jan pèsonaj, li gen dwa pa konn kondwi. Men antouka, m ap fè kè l kontan. Gad on ti van, mesye. Gason m, oh. Pè Gaby, m wè w pran ti tan wi pè a. Non, ou konnen, bagay sa yo te lwen, yo te lwen. Genlè w gentan ap tou ban m sèvis la pè a. M ap tou ba ou l kounye a, ou konnen. Mesye! Depi se m sa, depi se la ou vini, depi se la, ou pa ka soti konsa menm. Bon, de sa w te pale m nan, de sa w t ap pale avè m nan. Wi. Zot fon boutèy anndan. Men wè boutèy sa a, pitit gason m. Wi, pè Gaby. Pitit gason m, boutèy sa a rele pa tante. Pa tante? Pa tante. Sa w di m la? Depi w gen malè w tante, w ap bon. Ou kwè sa w di a, pè a? Depi w gen malè w tante, w ap bon. Ou mèt eseye, pitit gason. Lè w rive lakay la, w ap achte yon diven. Pa fè pou diven an. Achte l. Wi. Epi, vide ladan. Chak swa l pral dòmi, pral pran bagay. A, ou gentan konprann. Mwa! Kraze m. Pè a, ou kwè se vre? Pitit gason m, ou mèt eseye. Enben, m pa prete. Pa gen pwoblèm, epi w a ban m nouvèl. Enben, e solisyon an? Apre sa, pè a, wè la, m p ap di w mèt kraze l non, men ou mèt kòmanse bliye l. Menm si se noyo li ye wi, ou mèt poze w. Paske menm jan w pote solisyon pou mwen an, ou menm tou m ap pot solisyon pou ou. Mèsi anpil wi papa m nan. W a ban m nouvèl pitit gason. Ok papa, mèsi anpil. Se pa mwen pou di mèsi. Di moun ki te mennen w lan mèsi. Ok. Pa gen pwoblèm. Mesye, mesye. Gade eta ti nonm nan. Ti nonm nan byen chèlbè, l pa ka fè timoun. Antouka, kòm m voye w, w a di m sa k pase. E m konnen! M konnen boutèy sa a. Ou p ap tante menm. E pou tante! Pa bon. Pa bon. Chè, ban m fon ti kapicha e dòmi poko janm fin pase nan je m. Di m non menm madanm, sa regle? Ah nou la pitit. Ou resi sonje m. M sezi. Dat mwen pa wè la bèl bagay sa yo ap fè. Kim awesome! Hey! Tèt chaje. Se yon bagay mwen pase pou m esplike l. Kisa l ye la? Bon, Dayou wè m nan wout la pandan m t ap soti dèyè yon bagay epi m kwaze avèk Dayou sou wout la. Epi nou kòmanse ap pale, ou konnen nou pa wè lontan. Ah, poko, poko. Avèk Dayou ou di m kwaze wi. Wi, Kòman ou wè? Li byen bèl? Li byen bèl. Oh mon Dieu. M pa wè l lontan non. Kounya la, li ouvè l ap ouvè. Bouch, lè m di w sa, li bèl. Si se pou bèl, li bèl. M ta renmen wè l. M anvi wè l anpil wi. Kounya, pandan m wè l nan wout la, epi m ap esplike, li vin ap esplike m kòman l ap viv, ki bò l soti a mari l, epi mwen menm mwen tou di l kòman m ap viv tou. Mwen gen mari m, li pèdi djòb li. Kisa, mari w la pèdi djòb? Wi, depi li fin pèdi djòb li a, epi se bwè kleren, bwè kleren, epi aprè sa, vin joure m, m vin santi m pa ka sipòte ankò. Mwen oblije ap lèse sa paske paran m fil pou mwen nan Biden depi m aplike m a prale. Kisa? Pako, kisa Dayou di w nan koze sa? Li di m non, Dayou di m non pou m pa kite mesye a paske si m al lè m fin ale pou m pa kite mesye a mwen menm m pa kapab. Ebyen, w ap fache avè m tou paske se menm bagay la m ap di w. Ou serye? Ou pa sipoze kite mesye a paske fòk nou konnen kòmsi lè moun nan te ansanm avèk nou donk E tout sakrifis ke l te konn ap fè yo, se pou ou ke l t ap fè yo. Kounye a ou pa ka di kòmsi w ap kite l pou kont li, men l te nan travay. Non, non. Ou seryez la? Men se djòb li pèdi. Mwen pou wè non, Daïna. Ban m di w, men se djòb li ke li pèdi. E pa yon moun kòmsi ki pa t gen okenn aktivite ke l ta fè, men l te gen yon bagay li ta fè. Se djòb li li pèdi. Ou pa ka di w ap kite l konsa. Non, non. Okontrè, sa ou dwe sipoze fè nan ka sa a, se pou w, e kòmsi devni yon konseyè pou li, donk, e toujou ankouraje l. Pou fè l konnen ke l ap jwenn yon lòt travay. Donk m pa konn pou ki rezon. Oh non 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 non. M pa ka manje, pitit mwen pa ka manje, kay mwen pa ka peye, lekòl pitit mwen pa ka peye. Non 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 non. Cheri, ou te konn manje, kay ou te konn peye. Men non! Ou dakò pou mwen te avèk kaka kleren sa a? Li pa t konsa. Li pa t konsa. Mete w nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Madanm, m p ap janm ka mete w nan move chemen. Dayè moun nan t ap travay, ou te sipoze kanpe la nan tout sa ke la. Men, kisa w te di pastè a? Pa t di w wi nan bon tan ni nan move tan? Mwen te di sa vre, mwen te di wi nan bon tan, men kounye a se moman, se move tan yo, mwen pa kapab. Ma chérie. Èske w ap asepte pou w avèk yon moun pou l ap bwè kleren, pou l ap bat ou, kay ou pa ka peye, pitit ou pa ka al lekòl? Ma chérie, li pa t konn bat ou. Dayè se sa ke l ap bwè a ki vin rann ke li ba w pou li leve men sou w. Dayè m konnen deja li renmen w, men poukisa w oblije ap di sa? Non ma chère, m pa avè w. Pandansetan li renmen m, mwen m ap manje renmen an? M pa avè w ditou. Non, m pa t panse si se konsa yo. Kounya la, ou vin nan menm chemen avèk Dayou. Non. E pa renmen ou te konn manje. Oparavan se pa t renmen ou te konn manje. Non, mwen pa dakò. Alò mwen te panse nou te zanmi m ki fè m te vin te chwazi di nou sa. Nou pa janm, nou pa, nou pa t janm zanmi m vre. Sa vle di si nou ba w konsèy sa se zanmi nou pa zanmi w? Non. Paske nou still renmen mizè a pou mwen. Madanm, m pa wè kisa m ka di w ankò, paske mwen mete w nan bon chemen an, donk ou pa aksepte, donk m pa konn kisa pou m fè ankò. Dezole, anyway, depi bagay la apwouve, ale l ye. Mwen avèk mwen pap dakò, ret ak kaka kleren sa. Li pap bon pou ou, w ap sonje m di w sa, li pap bon pou ou. Ebyen li mèt pa bon pou mwen, sa fè. Hey! Atò w serye? Hey! Bon kòman medam yo fè ye konsa menm? Yo pat janm konn tout lè nèg la tap pase mizè ansanm avèk yo non. Antouka papa, banm kontinye fè aktivite. Eskize mwen pou deranjman an. M pa konnen si sa ap deranje w si w ta akòde m kèlke minit silvouplè. Pa gen pwoblèm non, men m pap ka tèlman fè anpil tan non paske se yon bagay m tou dèyè paran m pou m al lakay. Bon, mwen menm tou m prese men m pap ba w manti, mwen santi ke m ta fè anpil erè si toutfwa m ta pase sou ou la pou m pa ta salye w. Paske m inikman kwaze avè w, enèji ki sou ou a, li frape m fò. Donk, m t ap santi m fè tèt mwen yon gwo tò si toutfwa m pa ta abòde w. E avan tou, se kijan w rele? Non pa m se June. Ok. E ou menm? E m se Jay. Men, m p ap ba w manti, non an sanble w. Mèsi. Wi, paske, franchman, m ap poze tèt mwen kesyon, yo di ke zanj se nan syèl sèlman l rete, men m di èske se vre? M ap mande èske se nan syèl lan w soti oubyen èske se sou tè lan? E franchman, e m vrèman twouble paske m ap gade la m wè se yon bèl kreyati, byen fèt. Donk. Ou pa imajine menm ou menm se anba betiz w ap pase la. Men kòman sa? Oh, gade, ou gentan pa wè l. Men m pa wè anyen pandan w di m pa wè la. Donk, mwen se yon bèl moun ki anfas mwen. Wi. Bon, sa pa t gen anyen de nouvo. M t ap di w pa t gen anyen de nouvo, se konsa. Waw, franchman, ou fè m mare, paske jan w pran m nan, ou gentan fè m pèdi mo. Men, m panse ki pa gon pwoblèm, jan m te di l deja, kèlke minit sifi pou m di w sa m gen pou m di w la. Paske mwen, m se yon moun ki dirèk. M p ap ba w manti, m renmen w. M vrèman renmen w. Paske ou rive sou mwen. Mesye, mesye, ban m di w, ou pa bezwen rive pi lwen ke sa. Wè sa w pral di a? Petèt, si w wè m tande l, e paske m gen zòrèy, men m pa nan monn nan. Paske, wè m gon timoun sou kont mwen. Se mwen k manman l, mwen k papa l. Sa vle di, m gen yon timoun san papa nan men m. M pa vle al mete, kòman yo konn di sa, mete klou sou apse. Non, m pa ka fè l. Men, èske w panse gen yon timoun ka yon pwoblèm pou m ta posede w nan vi m? Li pa yon pwoblèm pou w ka posede m, men m gon timoun, mwen fò konn sa. Men li pa yon pwoblèm. Ok, epi kòman l fè la? Si m renmen w, m oblije renmen pitit ou. Bon, antouka, m kab konprann ke w se fi. Ou gen dwa inikman wè m, ou pa ka konn vle aksepte m nan vi w. Men m ap fè yon bagay ki pi senp. Ou gen telefòn sou ou? Wi, m gen ti bwat. Ebyen ok. M ap ba w nimewo telefòn mwen, m panse ke ou mèt rele m nenpòt lè w deside a, m garanti w pwoblèm ou ap tou koupe pou ou menm ansanm avèk pitit ou a. Paske se avèk yon bòs w ap pale la cheri. Ban m ba w nimewo. Ki non pou m mete pou ou? Ou mèt mete Jay. Dakò. Ebyen, n ap M espere ke w rele m. Dakò. Ebyen ok, dakò. Oh!